Hello, hi everyone. This is Attorney Lana Joseph with the Law Office of L. Marcius Joseph and Associates. And today I have with me the beautiful Rolande Louture. All right, so you probably have not seen Roland around for a while now. Yes. But Roland got a lot of things. We're going to be talking to Roland a little bit so she can give you some updates on what she's been doing. But happy Friday to everyone. We have a really, really nice talk for today. It's about mental health. Yes. What does mental health mean to you? We'll be talking about this. But for those of you who will be joining, please make sure you, if you have questions, put them in the comment. We'll answer them. Pou nou menm ki pale kreyòl, mwen pral di tout bagay yo an kreyòl, ban m fon ti pale an anglè pou yon sijè ki trè trè enpòtan, epi nou pral tounen an kreyòl. So, pataje live lan, fè tout moun konnen ke avoka pèp lan la, w ap kapab mande kesyon pou nou kapab reponn li gratis, ti cheri. So, let's go back here. Mental health. This month is Mental Health Month. We hear all the time people are talking about it. What exactly does that mean to you, and how does that affect everybody these days? You know, Lana, it's really a big problem, especially in the Haitian community, when they don't really believe on that, believe on talking to a counselor. When they have a problem, they want to keep it to themselves, or they think it's fetish, you know, voodoo. Somebody is doing something. But it's a really, really, really big problem that's going on, especially with the youth now. Okay, so it's a month that we really need to take that into consideration in our community. Yeah, most definitely. It's very important. Mental health is key. And, you know, I had a moment last week, worked and overworked. I was just tired. I just shut down for a day. I was like, this is it. I need to make sure that I can take care of myself so I can be there for you and I can be there for my family. So it is the same thing too. We asking you guys to take a moment to breathe, to relax, and care for yourself. You'll be amazed. So many people are going through hard times, difficulties. So many people are having depression. I mean, you know, especially with the pandemic, it basically highlights all of that. Yes. At that time, you just have to put everything aside and said, okay, take a break, take a break. Yeah. Otherwise, you're gonna go crazy, and you know, it's very important to rest when it's the time to rest. But you know, the thing is, Roland, is so many people, they don't believe in mental health. So many people, you know, like I usually tell women, especially the women, I feel like, you know, people feel like that we were born to be superheroes. That we can be, you know, super mom, super worker, super wife. Super wives, you know, just do it. And then we felt like it is okay that we can continue on just tired, overwhelmed, and then not taking care of ourselves. But today I'm reminding you, you know, we love you. We want to see you flourish. We want to see you grow. Whatever you're doing, you need some time for yourself. So have some time, especially this is a nice weekend coming on. Have some time to relax, de-stress, talk to a friend, you know, go out, you know, shop a little bit, whatever you want to do. I mean, with the gas prices so high. So sometimes you might just want to be home, you know, do something nice with a friend, watch a movie, call somebody, right? Even just a walk around a walk, park, yes, take a walk. So that can help a lot. I think this is really good. Yes. So you don't have to drive, just take a walk, and you will enjoy. It's great for your heart and for the mind also. And if you do have any mental illness and you're feeling the stress, you know, see a psychologist, a psychiatrist, see somebody, see a counselor, speak to somebody, talk to somebody, you know, because we don't want you to become a victim. So many people, you know, it's when something happened, that's when you realize, oh my gosh, I did not know. Yeah. I didn't know. Right. So, but it's also on us too to check on a friend. So for you who's listening to us, you know, after this live, call an old time friend you haven't heard from in a long time and just, you know, check on your buddy. Say, hey, what's going on? How are you? And pause. Let them really explain to you how they feeling. Don't think it's gonna be a yes, okay, I'm good. Usually I tell people, how are you doing? They're like, I'm okay. Oh. I mean, Ask more questions. Right, right. Tell me more. Tell me more. When they said I'm okay, just to say, okay, leave me alone. I don't want to talk. No. I'm like, what does okay mean? You know, we're attorneys. What does that mean? Yeah, so, you know, that we are encouraging this, and because mental health can have also a big impact on your immigration cases, on your family life. You know, just this week I had somebody who reached out to our office, you know, they have an immigration case going on and find out that, you know, got into some kind of altercation and the guy is actually arrested. So that's serious. And it does have criminal charges, does have impact on your immigration cases. It might actually prevent you from getting your relief. So we're asking everybody, you know, check in with yourself. Ask yourself, how am I really doing? How am I doing? And take care of yourself. So we're going to be switching in Creole now to talk a little bit more about that in Creole for our friends. And so if you need our help, call us 770-302-1485. All right, very good. 770-302-1485. You can reach out to us. Remember, it is Friday. There are a couple of things we usually tell them. Don't drive. Don't drink and drive. Yes, do drive, but don't drink and drive. No foolishness. Okay, yes. Talk on the phone. No text messages while you're driving. Yeah, if there, so. My dad always told me, if there is an emergency, they will call 911. Not you. All right, guys, thank you so much. Now we'll be switching in Creole. So, alo tout zanmi mwen yo, se avoka pèp la. Mwen la ansanm avèk la belle Rolande Lauture, bonswa tout moun. Paralegal pèp la. Bonswa tout moun, Indiana. Yes, tout zanmi Roland yo. Nou konnen gen anpil moun k ap soufri, k ap mande kote Roland, yo pa wè Roland. Roland disparèt sou nou. Roland, pandan nou la, di moun yo egzakteman what's going on, ki sa k ap mache pou ou menm, yo pa wè w, sa k ap fèt. Ala, ok, n ap just ale byen, byen vit. Ou wè tout likes yo, moun yo renmen w. E yo konnen m renmen yo tou. Yes. Wi, pou le moman, kòmsi nou just ap, nou nan yon lòt branch, ok? Se toujou menm bagay la, menm sèvis la k ap kontinye, men nou ale kounye a nan plis ede moun ki pa kapab yo. Ou konprann? Moun ki bezwen èd, tankou ti granmoun yo. Se donk, se sa k fè kounye a la menm, ou konnen Level X lan, li ban nou yon posiblite pou nou kapab, kòman yo di sa, kapab amelyore, ou konprann? Chanjman. So, kounye a nou genyen yon lòt business, se yon private home agency, kote nou bay, nou ede, nou provide care pou tout moun ki pa kapab, oubyen yo lakay yo. Ou konprann, gen moun, m te nan yon festivite dimanch, samdi an, epi kounye a te gen avèk yon moun, li di, mezanmi, kòmsi gen moun yo la, sitou pou nan kominote nou an, yo pa kapab jwenn èd. Ou konprann sa m di w lan? So nou la pou nou kapab ede yo tou, paske se toujou menm kontinite, n ap travay pou kominote a. Egzakteman. So Roland, sèvis li ouvri a nou tout, ki petèt gen dwa gen yon manman nou, yon fanmi nou, oubyen yon moun ki gen dwa malad ki bezwen èd pou kapab pran swen li, paske peyi isi, tout moun al travay, tout moun bizi, men fò nou pran swen manmi nou yo, fò nou pran swen papi nou yo. So, si ke nou genyen enfòmasyon, nou bezwen èd sa, bay nimewo telefòn nou. Fò moun yo konnen kote pou yo rele w. Yo ka jwenn mwen nan 770 735 85 69. 770 735 85 69. W ap jwenn menm, wè, menm sèvis la, menm, Se menm bagay la. Menm pèp la. Yeah, so se sa fè li bon lè nou pasyone pou nou kapab ede kominote an. Paske nou pa Ayiti, men nou jire ke nou menm ki isi an, fò nou fè diferans lan, fò nou ede kominote an. Yeah, so nou la. Mwen konnen nou gen anpil kesyon. Nou menm ki gen kesyon, nou mèt ekri kesyon yo pa anba nan comment lan, epi moun nan pral reponn kesyon yo pou nou menm. Jodi an nou vle pale de yon bagay ki trè enpòtan. Pandan semèn nan, mwen resevwa at least menm 3 apèl de moun ki rele ki gen pwoblèm mantal, oubyen moun ki strese, ki petèt panse ke lavi fini pou yo menm. E so, mwen reyalize ke fò nou fon ti pale de sa. Paske wi, nou vle pou moun yo gen papye imigrasyon yo, men pandan yo nan pwosè a, anpil fwa, pwosè a long, pwosè a difisil, gen anpil strès ki gen ladan. Nou bezwen chache yon jan pou nou jere strès yo, dekwa pou nou pa fè yon bagay negatif ki pral gen ban nou plis pwoblèm. So, ann pale de sante mantal e strès. Paske ou konnen lè moun yo, pafwa lè moun yo strese, lè moun yo kòmsi gen pwoblèm, la nan yo toujou vle fè bagay ke yo pa ta sipoze fè. Sitou lè w w ap tann ou nan imigrasyon. Fò trè, trè, trè atansyon. Gen moun, yo pa ka pran strès. Oubyen yo ekri, yo di nenpòt bagay, oubyen yo fè nenpòt bagay, e ou konnen, se kòmsi yo anba yon loup. Tout sa y ap fè genyen yon enpak sou yo. Sitou, se sa k fè nou toujou ap ankouraje moun, lè w gen nan social media yo, pa fè tout kòmantè, pa ekri tout bagay. Ou konprann? Paske sa ap gen yon enpak sou nou, sou imigrasyon nou. Paske w ap wè menm nan papye yo kounye a yo mande w, sitou lè nan NVC an, yo mande w pou bay tout enfòmasyon social media yo. Bay non, sou ki non ou anrejistre. So, y ap tcheke tout bagay. Moun yo panse ke se just annik ale fè papye. Non, moun yo tcheke, yo tcheke tout bagay vrèman. Donk, fò nou fè trè atansyon. Se pa paske nou strese, se pa paske m konnen gen moun k ap jwenn pwoblèm menm nan men fanmi yo la. Oh, yeah. E ki sa ki ba yo anpil pwoblèm, gen pafwa yo vle, ou konprann, yo aji jan yo pa ta dwe aji. Men, ann pran ti pasyans. Paske si nou rive jiske la, nou gen, Bondye gen yon plan pou nou. So, si nou rive jiske la, ann pran ti pasyans epi pou nou swiv. Pa al mete tèt nou nan pwoblèm kote ki kapab ede nou. Nou, yon lòt bagay ankò tou, Lana. Nou menm Ayisyen, anpil nan nou, nou pa kwè nan chita pale avèk moun, lè moun nan gen yon pwoblèm. Oubyen lè yo toujou ap di w, ou pa konn tande granmoun nan di, timoun nan, li manje, li bwè, l al lekòl, sa l bezwen ankò? Ki pwoblèm ankò? Sa w vle ankò? Yeah. Exactement, paske se sa ke yo toujou ban nou menm, you know, nan kilti nou. Se sa yo te genyen. Yes. Donk se sa yo bay, paske ou konnen pwovèb la di, ou pa ka bay sa w pa genyen. Men, se sa k fè nou menm nou la pou nou ede kominote a sou tout pwen. Ou konprann, pou nou edike. Gen moun nan gen dwa gen yon pwoblèm. Gen pafwa ou bezwen yon moun, ou pa ka pale avèk moun lakay ou. Men ou gen dwa chita pale avèk yon moun ki kapab ede w. Jis lefèt ke w pale avèk yon moun nan, sa deja ede w. Wi, e li bon tou paske, you know, gen anpil moun ki panse ke pwoblèm mantal se yon bagay ki tabou, ki fetich, se kòmsi se vodou moun ap fè, ke li pa vre, ou se pa anyen moun sa genyen, ou konprann, men an reyalite, nan tan ke n ap viv lan, paske imajine w, peyi isi Ozetazini, se yon peyi ki stresan anpil, anpil. Paske peyi sa, gen premye, gen 15, gen 5, gen 25, gen tout dat. Bon, mwen pa ka chonje dat yo. Gen si tèlman dat, ou pa ka chonje dat yo. W ap pran strès, you know, ou lekòl w ap pran strès, ou al travay w ap pran strès. Sa se strès anba blan. Paske medam nan travay sa la, nou pa pran strès, sa vre? Kliyan yo ban nou strès. Ou pran strès nan men jij, ou pran strès nan men ofisye. So, tout kote w ap pase gen strès. E sa ki mal la, menm legliz ou ale w ap pran strès. Exactement. You know, nan men, sa ki vle di, tout kote w pase se yon strès. So, ou vin nan yon pozisyon ke ou vin pa santi, ou pa konn sa pou fè ankò, ou about, ou wè. E li bon pou kapab pran ti moman, pou kapab panse, pou kapab soti nan tout tèt chaje sa, pou pran ti tan pou tèt pa ou. E anpil fwa, sitou a medam yo, m konnen mesye yo, nou bezwen tou, men sitou a medam yo, mwen toujou di, pran, jere tèt nou medam, paske toutan nou toujou panse se fanm vanyan ke nou ye, se superhero nou ye, nou ka fè tout, super manmi, super madanm. Wi, nou bon. Super sè, super Li bon pou nou kapab vrèman fò, pou nou montre ke nou genyen tout bagay, men medam, mesye, li ok pou nou chita yon lè pou nou di, bon, m fatige, mwen bouke, m pa kapab ankò, mwen bezwen èd, m bezwen moun tande mwen, pale avèk yon moun, eksplike pwoblèm ou, paske gen de lè, pwoblèm ke w genyen an, e se toutan mwen wè sa, gen kliyan ki rele m, yo di m, bon, Lana, m anba strès. Yè mwen jwenn yon kliyan, li di, bon, m sitèlman strese, tansyon m monte, m pa konn sa pou m fè, m pa manje. M di, sa ki fè sa? M poko konnen sa k ap pase ak aplikasyon azil la. M di, mesye, yon aplikasyon azil. Bondye te fin ranpli, ke m pral voye pou ou. Se esplike nou pral esplike istwa trè byen, epi lè l gade di, bon, aswè a, avoka m pral dòmi. M di ok, paske se pou sa nou la, nou jere tansyon moun yo. Paske gen de jan, moun nan konn di w konsa, m poko jwenn kat travay, mwen renouvle kat travay mwen, kat travay la pral fini nan yon mwa, moun nan pran strès pou sa. Monchè, pa pran strès pou sa, rele mwen. Ou gen dwa pa jwenn kat travay la, m ka fè w konnen men yon lòt bagay ou ka fè pou w kapab jwenn li. So, gen anpil resous deyò a. Lesansyèl se konnen ke ou gon limit. Lè w rive nan limit lan, pa kite ou pase limit lan. Lè w pa kapab, ou pa kapab. Jisteman, se pa yon mal, se pa yon mal si w di ke bon, m pa kapab, ban m yon break, ban m yon ti tan pou tèt mwen, m ap pran yon ti tan. Egzakteman, e sa se yon bagay mwen fè toutan avèk mesye m yo. Gen de lè yo vin kot, manmi, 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 manmi. This is my me time. Me time. M di ekri pou mwen, me time. Ok, trè byen sa. So sa se ti tan manmi. Oubyen gen de lè, cheri, sa se ti tan pa m. Nou tout bezwen tan pa nou pou nou kapab dekonprese, pou nou kapab wè, gen de lè se chita, gen de lè m just chita deyò, m ap pran van, m ap pran bon, you know, bon lè k ap soti, m ap tande ti mizik, m ap relax. Ou bezwen pou ka chache jan pou jere tèt ou, paske si se pa sa, w ap tonbe bip ou mouri san ke ou pa konnen. E ositou mwen toujou, you know, konseye pou nou al wè doktè nou, pou nou al fè fiziko nou, pou nou tcheke si nou pa santi byen, gon bagay ki pa byen konekte, make sure nou fè sa. Paske, kòm nou di, lè yon moun nan gen pwoblèm mantal oubyen moun nan strese, moun nan nan depresyon, sa kapab gen yon enpak sou ka imigrasyon. Ou i ka fè w fè yon bagay ki mal ou pa ta sipoze fè. You know, tou semèn sa la, nou jwenn yon apèl, you know, yon moun ki vini isi, li sou pwosè imigrasyon, li strese, monchè, m pa konn sa l fè, l wonfle madanm li anba baton. Nan prizon li ye kounye a. Ou konprann? So ki vle di ke sa, do li te gen dwa gon bon ka imigrasyon, sa kapab fè ke l pa janm jwenn, you know, an rezidans oubyen jwenn benefis l ap chache a. Sa ka fè ke yo ka depòte li tou. So, pa mete tèt ou nan pozisyon si ke ou santi mantalman ou pa kapab. Si ou santi ou pa kapab, ou santi tèt ou kòmanse cho, just fè yon mache. Fè yon mache, pran, monte desann, ou konprann sa m di w lan, pran yon ti tan, chita, jwenn yon pye bwa, chita anba l, pran yon ti tan pou ou menm. Yeah. Paske, ou konnen, yon bagay, sitou ansanm avèk ka moun migran yo ki vini an, ka sa yo se tèlman stresan, kote ke moun yo pa konnen kisa ke yo sipoze fè, and then ou jwenn fanmi, anpil nan fanmi yo, sa fè m mal anpil, anpil nan fanmi yo pa sipòte moun yo ditou, ditou. E mwen twouve sa li sad anpil, lè ke nou ap tande istwa ayisyen parèy nou, kòman ke nou pa gen pasyans. Nou pa gen pasyans avè moun yo ditou. Yo bliye. Wi, nou bliye ke nou menm lè nou te vini isi, nou te gon kote nou te kòmanse. Se yon moun ki te ede nou. Se yon moun, egzakteman. Se yon moun ki te ede w. Petèt moun nan pa t ede w nan distans, nan pwosè, men gon moun ki te la, ki te sipòte ou. So, moun nan vini isi, fò nou kapab konprann. Pa sèlman gade ke, oh, moun nan lakay mwen, bil mwen ap monte. M konnen bagay yo chè, enflasyon an wo, se vre, nou tout ap pran li. Men lesansyèl, fò nou kapab wè kòman nou ka ede youn avèk lòt. Paske se nou pou ki sipòte youn ak lòt. Si se te blan ki te pran yon Ayisyen ki mete l deyò nan mitan lannwit, nou ta pral mete chalbari dèyè do l. E poukisa nou menm, antanke yon, se fanmi ankò, poukisa nou panse ke li nòmal pou nou mete yon moun deyò nan mitan lannwit? Poukisa nou panse li nòmal ke nou gen manje nan frijidè nou, nou taklete frijidè a pou moun nan pa jwenn manje an pou l fè, pou l manje? Poukisa nou panse ke li nòmal si moun nan lakay nou, li gon timoun ki malad, ke nou panse li oke pou nou pa chache yon jan pou nou mennen moun nan lopital? Poukisa ke nou panse li nòmal? Sa pa nòmal. M kapab di w, you know, de jou an jou, kè lòm ap vin pli di, se vre, men li fè mal. Kote ke nou menm antanke Ayisyen, nou pa sipòte youn avèk lòt. E m panse ke, you know, sa fè pati de mental health lan tou. Se sa fè ke gen anpil moun strese, gen anpil moun ki mande pou kite sa, se paske yo pa jwenn moun pou ede yo. So, mwen konnen ke nou gen anpil moun ki pral mande kesyon. Nou pral rantre nan kesyon yo kounye a. Men ti bagay sa yo li enpòtan pou nou menm a konnen. Egzakteman. Sitou pou moun ki soti Chili yo. Epi lè yo vini la, yo pase tout mizè sa yo. Epi lè yo vini la pou yo pa jwenn yon sipò. Ou konprann, yon moun k ap ede yo. Gen, m sonje, m gon kliyan, li rete pa menm a 5 minit. Donk kote pou just al fè yon foto, li la, yo pa janm mennen l. Se lè m monte Indiana. Kounye a m al chèche l, pou m al mennen l al fè, al pran foto. E tandiske moun nan ta kab ede moun nan, li pa konnen. Toujou sonje ke Pou te rive la, se yon moun ki te ede w. Yon moun te lonje lamen ba w. Ann lonje lamen bay lòt, bay frè avèk sè nou yo k ap soufri an. Mete nou nan ti soulye pou moun nan fin fè tout traka sa, pou l vini, paske gen ladan yo ki di, oh, yo prefere retounen. Wi, genyen ki prefere tounen, gen nan yo ki regrèt amèman. Lè yo ap di m sa, kòmsi sa dechire kè mwen. Paske, you know, at least moun nan soti, m panse lè moun nan nan prizon li soti, se pli gwo jwa ke li ye, at least pou nou menm, ke moun sa gon chans pou l kapab brase nan peyi an. Men lè yon kliyan di m ke li regrèt, epi m mande w, ou pa gen fanmi isi, li di fanmi pa pran swen li, pa pran ka li, yo pa mande pou li menm. Epi gen de lè, yon fanmi gen dwa pa ba w, men m panse anpil fwa se pa bay yo pa bay moun yo, se sitèlman yo fè move jan ak moun yo ki pli mal. Paske gen de lè yo toujou di w, si w pa gen kòb pou bay pòv lan, pa kraze kri li. Pa kraze kri li, right? E m panse se sa ki pli mal. Paske, you know, yo pa bay moun nan, epi y ap derespekte moun nan, y ap di moun nan move mo sal, yo mete moun nan nan bagay ki deplase. E imajine w ke Ayisyen, anpil moun, nou granmoun, epi moun nan vini, w ap trete l pi mal pase yon timoun, pi mal pase chen. So. Fò n di sa tou, wi, se li de de kote, de de kote tou, wi. Fò ke lè nou menm tou, nou jwenn yon moun k ap ede n, fò nou konprann. Kòmsi ede moun nan, soulaje moun nan. Si, kòmsi moun nan gen dwa la, asyèt yo sal, tout bagay, se moun nan al travay, se lè l vini, se pou l al bagay. Yo kouche dòmi tout lajounen. Se youn ede lòt. Wi, e mwen di yo sa. Mwen yo di yo sa. Tout kliyan m yo konnen, mwen preche yo, m ba yo sa yo bezwen an. Paske, non, paske m pa ka just antanke yon avoka, mwen just ap fè papye pou ou menm. Si w ap fè yon bagay ki mal, fò m oblije ka di w sa. Ok? Si w pa bezwen tande bagay sa yo, then pa rele m. Paske fò m kapab di w sa. E mwen di kliyan mwen yo, se pou fè bon moun, ok? Se pou ede moun nan tou, pou fè kè kontan. Se paske se bat men ki ankouraje chen. Exactement. Ok? Ah, n ap lage tout pwovèb yo jodi a. Wi, sa ki vle di ke li enpòtan pou nou fè sa. So, nou ap ankouraje nou tout pou nou kapab tcheke ansanm avèk youn avè lòt. So, pandan apremidi an la, rele yon zanmi pou mande l kòman l ye. Si w konnen kèk zanmi ou ki rantre, ki yon migran, fè yon ti tchèk avè li, di kòman dosye yo, kòman bagay yo ye, kòman mwen ka ede ou. Ann ede soulaje youn avèk lòt. Ann rantre nan kesyon, paske talè la yo pral kraze nou la, gen kesyon, nou bezwen bay moun yo repons a kesyon. Wi, kounye a nou pral nan kesyon, nou pral nan kesyon. Ok, èske si yon moun yo fil pou ou, ou al fèmen oubyen ou rantre nan yon òganizasyon, sa k ap rive, kisa k ap rive moun sa? Ok, trè bèl kesyon. Kisa k ap rive ou? Depi ou rantre, ou fè tantatif pou rantre isi Ozetazini, se de bagay. Se swa yo depòte ou, oubyen yo kite w rete nan peyi a. Now, lè ke yo kite w rantre, si ke yo kite w rantre nan peyi a, nòmalman, lè moun yo se pa òganizasyon yo pase, then stati yo diferan, kote yo ba yo yon arriving alien stati. E avèk stati sa, li rann li pli fasil ke petèt yo kapab ajiste stati yo nan peyi a. E gen anpil nan yo menm yo ba yo parole, ki vle di ke yo ba yo otorizasyon pou yo rantre isi. So, sa kapab rann li pli fasil ke yo kapab ajiste stati yo nan peyi a. Men lè yon moun deja ranpli pou ou menm, li depann de kiyès moun ki ranpli pou ou, relasyon avèk moun nan, nan ki kategori ke w ye. Paske gen de kategori, si se madanm ou mari ou, petèt pwosè a kapab ale pli vit, ou ka jwenn rezidans ou. Si se yon frè, yon sè, monchè, bagay yo kraze, paske li pran tan pou jwenn yon viza, li kapab pran yon bon 10 a 15 an. So, tout bagay yo diferan, but si ke ou menm ou bezwen wè egzakteman de ka pa ou an, kòman ou ka jere l, then ou ka toujou tcheke ansanm avèk nou. Paske sonje, repons sa yo ke n ap bay lan, se pa, li pa kreye yon relasyon avoka avèk kliyan, ke se ka pa w la dirèkteman m ap pale avè l. Si w bezwen ke mwen espesyalize nan ka w la, mete yon randevou, yon konsiltasyon, m ap pou ou pou inèdtan sa, w ap mande m tout kesyon, m ap kapab reponn li. Men sa se kesyon jeneral pou tout moun, tout kesyon yo n ap reponn nan, yo trè jeneral. E si w bezwen plis enfòmasyon, kontakte ofis nou. Nimewo an anba, 770 302 1485. Epi w ap jwenn yon moun pou ede ou. Lòt kesyon. Wi, kesyon nou gen pou ou ankò, yo di nou, bonswa. E si yon moun te nan yon lòt zòn, epi li mande imigrasyon pou l chanje adrès li, men li te gentan gen randevou, kou l rive nan lòt vil lan, èske kisa li dwe fè? Èske li dwe al ap pèdi randevou sa oubyen èske se pou pou l ale nan, toujou ale nan randevou ke l te genyen? Trè bèl kesyon, mwen renmen kesyon sa e mwen vle fè nou pran anpil atansyon avèk li. Paske m panse nan moman sa, mwen gen anpil moun ki rele ofis nou ki jwenn yo nan pwoblèm sa. Si ke ou te nan prizon ou vin soti, imigrasyon gen yon adrès pou ou menm. Ou chanje, ou al nan lòt eta, w ap fè yon chanjman dadrès. Men, chanjman adrès pa chanje dosye. Ok? So, chanjman dadrès vle di ke ou fill yon fòm pou di, mesye tribinal, jij, men kote si w bezwen m pou voye lèt pou mwen. Se tou. Se sèl sa chanjman dadrès lan ye. Si ou bezwen chanje dosye a a yon eta, a yon lòt eta, w ap fè sa yo rele yon chanjman, yon mosyon pou yo kapab chanje dosye a, chanje, change venue. So, kounye a la pou yo transfere ni. So, sa li trè enpòtan ke ou swiv manyèl lan pou kapab fè li, e lè ou fè, ou remèt mosyon sa, toutan ke jij lan pa siyen pou li, sou li, dat ke w gen pou tribinal lan toujou la e ou oblije parèt nan tribinal la. Sa ki bèl avèk anpil nan kliyan nou yo, se ke lè w genyen nou, se nou ki fè sa pou ou, tèt frèt, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. E si ke tou ou gen pou al nan tribinal la, li mèt te Texas ke nenpòt kote li ye, nou gen aksè kote ke nou kapab fè tribinal la pa videyo, telefòn, ou ka lakay ou, nou konekte w, mete w nan telefòn, epi nou pale avè jij lan, nou fè li transfere dosye an kote li sipoze transfere. Men li enpòtan ke dat sa, toutan ke on jij pa siyen pou transfere ni, ke ou toujou ale ladan l, paske si w pa ale, yo ap ba ou yon order pou yo depòte ou nan absans ou. E nou wè gen anpil moun ki genyen order pou yo depòte yo nan absans yo, ke yo pa menm konnen. Si ou menm se yon moun ki resevwa yon lèt, ke yo ba ou yon order pou depòtasyon, monchè, pa ba tèt ou pwoblèm, kouri rele nou pou nou kapab verifye, paske tout mwa sa yo sot pase a la, nou gen anpil order depòtasyon ke jij bay ke nou mande yo ranvèse yo pou nou menm. So, li bay kliyan an aksè pou l kontinye pwosè a. Tanpri, silvouplè, dat tribinal, trè enpòtan, pa pèdi li. Ok. Lana, nou gen yon lòt kesyon. Gen anpil moun ki panse lè yo rantre, paske se nan yon òganizasyon, yo mande èske yo bezwen al devan yon jij. Ok. Guys, lè nou rantre isi, si w pa t genyen yon rezidans, ou pa t gen yon viza nan men ou, ki di w ke ou kapab rete isi pou konbyen de tan, ou sou depòtasyon. Ok? Ki vle di, ou rantre avèk yon òganizasyon, ou rantre yo pa t janm konnen w nan peyi an, ou rantre yo kenbe w yo mete w nan prizon, ou rantre anba kabann moun pa wè w, ou rantre. Jan w te rantre an, depi w pa t genyen, ou pa yon Ameriken, sitwayen ameriken, ou pa t gen yon rezidans, ou pa t gen yon viza, ebyen, ou bezwen pou kapab ranje koze w. So, lè w rantre yo konnen w nan peyi an, ou toujou bezwen ale devan yon jij. Se sa ke anpil nan kliyan, even kliyan ki genyen TPS, yo di, m gen TPS, m pa bezwen sa. Guys, m pa bezwen konnen si w gen TPS. M pa bezwen konnen ke si òganizasyon an te ba w on parole, si yo te ba w kat travay. Monchè, ou sou depòtasyon, ranje koze ou, w ap bezwen pou kapab petèt ranpli pou azil, pou kapab ede ou pandan peryòd de tan sa. Si ou pa fin si, ou di, bon, m pa konnen si m sipoze fè li, si m pa sipoze fè l. Ok, ou wè ou menm, rele m. Rele nou, paske n ap bezwen pou nou gade dosye an pou ou, pou nou fè w konnen. Men an jeneral, depi ou rantre, yo te pran w nan prizon, ou te sou, vin avèk òganizasyon, w ap toujou bezwen ale devan jij. Alò, lè w gen yon bon avoka, tankou avoka pèp la, gen de manèv ke nou ka fè, gen de taktik ke nou kapab fè pou nou mande yo rantre ka a nan tiwa pou nou menm kanpe bagay sa, pou nou ban nou lapè avè l. Nou kapab fè demann sa yo, men se pa rete chita griyen dan, ni se pa manje diri ak sòs pwa ki fè sa. Fò yo rele. Fò yo rele. Rele nou. Ok, donk yon lòt kesyon, yo di ke yon moun ki, yon Ameriken ki rantre, l al Ayiti, l al marye avèk yon moun, ok, epi yo bezwen konnen kòman pwosè sa, kisa pou moun nan fè, ki dokiman, kisa l ap bezwen, èske si l an Dominikani, èske li kapab fè, èske li kapab fè papye l la? Ok, so, si moun nan se, ok, ou se yon Ameriken, ou marye avè madanm, mari, sa l te ye a, and then moun nan li vin jwenn li nan Sendomeng, so, ou marye w ap still bezwen ranpli petisyon an pou li menm, pou tann petisyon an apwouve. Now, ki kote moun sa kapab al pran viza? E m panse sa li enpòtan, gen anpil moun ki confuse. Se ke. Kote moun nan pral pran viza, se kote li gen papye legal li. So, ou menm, moun nan ki fèt Ayiti, sa se peyi ou, w ap toujou ka al pran viza ou Ayiti. Men si ke ou Sendomeng, yo pa menm konnen w la, ou pa gen papye legal Sendomeng, ou pa ka al pran viza Sendomeng. Men si ou gen papye Sendomeng, ou gen rezidans, ou gen estati legal, monchè, se Sendomeng pou pran l. Men si se pa sa, pa ba tèt ou pwoblèm, rete manje bannann ou Sendomeng, lè l lè pou al pran viza w Ayiti, ale, tande. Ok. Li tanpri, li di, silvouplè, ki rezon ki ka fè yon dosye fiyanse oubyen viza ki ka fè l pran 11 mwa, yo poko janm apwouve l? Ok. Ki fè l long konsa. Ou bezwen madanm ou oubyen mari w bò kote w, m konprann sa. Mwen konprann. So, gen dwa gen plizyè rezon ki ka fè sa. Men, yon bagay ki enpòtan, lè w ap ranpli pou yon dosye fiyansaj, se ke se de pwosè, se de step ke li ye. Premye step la, ou bezwen pou kapab jwenn approval lan. So, si w poko gen approval lan, ou voye petisyon, yo poko apwouve li, gen de lè se gen dwa paske yo bezwen plis dokimantasyon, yo bezwen plis prèv. Ou konprann? Paske gen anpil moun ki panse ranpli aplikasyon, voye epi se tou. Imigrasyon pa konsa, e se sa fè anpil fwa, you know, lè ofisye yo jwenn ka mwen yo, m panse ke yo renmen l anpil, paske m plen yo, m benyen yo. M benyen yo anba dokimantasyon. Mwen pa kite pou ofisye a panse. Ok? Se mwen k ap, m ap fè travay mwen. M fè koneksyon yo pou yo. So, ou bezwen konnen si moun nan marye tout bon vre. M ap benyen w anba tout bagay ki bezwen ki montre ke moun nan marye tout bon vre. Si moun nan se yon fiyansaj, viza ke l ap ranpli. Ou bezwen pou konnen, you know, èske w t al rankontre avè moun nan deja? You know, èske w genyen foto? And then ou menm ki isi an, ou bezwen montre ke gen yon entansyon pou marye avèk moun nan. Kòman w pral montre gen yon entansyon? Gen yon lis de dokimantasyon pou pwouve ke gen yon entansyon ki etabli pou marye avè li. Anpil moun yo voye aplikasyon yo san yo pa montre entansyon de maryaj lan. Si w pa montre ni, ou chire. Men si w bezwen èd, kenenpòt kote w ye nan pwosè a, mete nou sou dosye a, ann nou gade li pou ou menm, epi sa k bezwen an pou nou ka pran swen sa pou ou. Yo konprann, yo di, oh, bay, lontan lè m te fè sa. Se mwen. Li pa pran tout tan sa, non? Ok. Sa se te imigrasyon lontan. Welcome to immigration 2022. Yo vle mande, èske yon papye ke w bay ki genyen I-94 lan, èske avèk, èske yo kapab renouvle l? Èske si moun nan gen I-94 lan, li gen parole lan, epi l al fè kat travay, èske yo kapab renouvle I-94 sa pou li? Yeah, so li depann, renouvèlman I-94 an depann de pou ki rezon ou bezwen renouvle li, konbyen tan ke yo te ba ou li, sou ki baz ke yo te ba ou I-94 a. So, gen kèk nan I-94, depann de baz lan, ki ka renouvle, gen sa k pa ka renouvle. E ositou, konn genyen ke w ka mande estansyon, li pral depann de sitiyasyon pa ou. Ou gen dwa gen yon emergency, ou gen dwa gen yon bagay ki bloke ou. So, baz sou ka pa w lan, an kesyon kapab li depann. Gen nan yo menm, lè nou pale ansanm avan, nou ka reyalize ke ou kapab renouvle li. Gen nan yo ke ou gen dwa pa kapab renouvle ditou. So, se sa fè li enpòtan. E m toujou di kliyan, ban mwen wè dokimantasyon, paske lè kliyan di w yon bagay avèk sa ki ekri, sa ki wè, se totalman diferan. But, ou genyen chans, se yon bon bagay, lè ke w gen yon I-94, paske w ka aplike pou papye travay avèk li. E ositou, ou kapab bouje nan peyi an. E akoz de sa, depann si ke w ap aplike pou azil oubyen ki lòt baz ke w genyen, ou kapab petèt jwenn rezidans nan peyi an pli vit ke posib. Nou rete gen kèk kesyon toujou, n ap sige, n ap sige. Gen yon moun ki mande si li marye, li te fè azil, men kounye a li vin marye. Èske li poko jwenn papye travay lan sou maryaj lan? Èske l ka renouvle papye travay ke l te genyen sou azil la? Ok. Wi. So, si ke ou genyen, paske chonje mwen di w, nan imigrasyon ou kapab gen plizyè dosye. M konnen ke anpil nan nou menm, avoka djòl, se pa avoka pèp la non, avoka djòl yo toujou di, on sèl dosye. M pa konn nan ki imigrasyon yo travay ke yo jwenn sa. But ou kapab jwenn pli, ou ka gen plizyè dosye nan imigrasyon. Alò, ou pap gen dosye magouy nan imigrasyon, men ou ka gen plizyè dosye. So, ou ka gen dosye maryaj lan, ou ka gen dosye azil lan. Dosye azil lan, w ap kontinye kenbe dosye sa pou jiskaske ou fini avè dosye maryaj lan. So, menm si ou jwenn. papye travay anba maryaj lan, ou ka still renouvle anba azil lan. E mwen toujou depann de kiyès k ap ban nou plis benefis, se li ke nou chwazi. Like, pa egzanp, mwen gen kliyan ki gen TPS, nou gen azil, monchè, m ranpli papye travay anba azil paske li ba ou plis tan. So, ou toujou ap gade kiyès k ap ba ou plis tan, men li p ap deranje anyen ditou. Ou kapab genyen yon kat travay anba maryaj, ou ka gen yon kat travay anba azil, depi nou pa nan magouy, ou pa gen pwoblèm. Ou gen moun la, wi, ki voye flè pou ou. Ok? Se Joe Richard Dieudonné. Li di, avoka pèp la, m voye anpil flè pou ou. Pou m di ou yon kokennchenn mèsi. Oh, mèsi, mèsi anpil, mesye Dieudonné. Mèsi. E mwen renmen lè ke kliyan yo vrèman konnen travay ke nou fè a. Paske anpil fwa, gen de moun ki panse se pale anpil mwen fè. E se pa vre. Si tout kliyan mwen yo vrèman te kapab di w travay ke nou fè, staff lan, e nou gen yon staff ki danble, kote ke medam sa yo, mesye sa yo tou, yo pa jwe, yo bay sèvis san gade dèyè. So, nou kontan, mèsi mesye Dieudonné, ke ou te konfye nou ansanm avèk dosye ou pou nou travay sou li menm. E n ap kontinye travay sou dosye kliyan nou yo pou nou fè kè yo kontan. Paske se pou sa ke nou la. Nou pa pèfè, men nou toujou chache tout sa ke nou kapab fè pou nou kapab fè kliyan nou kontan. Yes, yes, fò nou ede yo. Menm kan nan mitan, yo konn fè yon ti fache avèk nou, men kounye a lè yo vin, se pi bon zanmi nou gen. Wi, egzakteman. Ou konnen, moun yo ap jere strès. Gen kliyan ki anba strès. Yo di avoka, m pa tande w. Ey, ban mwen di yon ti bagay. Paske gen anpil moun, mwen jwenn moun ki di, m pa tande ou avoka, m pa tande ou avoka. Ban m di yon ti bagay, silvouplè. Ok, so, avoka pèp la renmen pou l kapab pale avèk tout moun. M ta renmen pale avèk kliyan yo, m ta renmen pale avèk fanmi kliyan yo, sa yo ki nan prizon m ta renmen pale avè yo, m ta renmen pale avè ofisye yo, m ta renmen pale avè jij yo. Mwen ta renmen pale avèk tout moun. Men, mwen pa kapab. E se sa fè mwen gen yon staff ki gen plis ke 15 a 20 moun ki ap travay. So, li fè anpil sans ke anpil fwa ou rele ou p ap jwenn mwen. Ou konn sa fè ou p ap jwenn mwen? M ap goumen avèk jij yo, m ap goumen avèk ofisye yo pou nou mete lòt frè ak sè nou yo deyò. M ap goumen pou nou jwenn azil lan. M ap goumen pou m wè kote nou kapab jwenn yon debouche. Si ke mwen fè tout jounen mwen, m ap pale avèk kliyan, m ap garanti w ke nou p ap renmen avoka pèp la paske p ap genyen travay ki fèt. E m pa dakò pou nou pa fè travay. M pa dakò pran kòb moun pou nou pa travay pou ou menm. So, silvouplè, si w bezwen mwen, ou wè ti telefòn selilè m nan, nou tout ki genyen li, m di nou jete ti nimewo sa, li pa travay. Li pa travay paske m pa ka kenbe konpa selilè phone nan pou m ap reponn a apèl yo. Men si ke w bezwen ofis lan, rele nan nimewo ofis lan, w ap jwenn yon asistan mwen. E si w vrèman bezwen pale avè mwen, w al w ap pale avè asistan, depi mwen disponib pou yon ti moman, nou menm ki konn kliyan mwen yo, ou ka di moun yo sa, depi mwen disponib, m ap pale avè w. Lè w wè m pa pale avè w, se pa vle m pa vle, se travay m ap travay arachepye pou pèp la. So, mèsi anpil. Ok, m toujou di yo sa, m di si avoka a t ap reponn nou tout, kounye a, kòman l t ap, kiyès ki t ap pral travay pou nou? Donk se pou nou bay avoka yon ti tan. Wi, kòman m pral fè azil lan? Kòman m pral fè agiman yo? Kòman m pral fè devan jij lan? Kòman m ka fè rechèch yo? Ah, pa betize, tande mesye dam. Nou gen yon lòt kesyon ankò. Yo di, moun sa di konsa ke si li te pase sou border, pa vre, li gentan ranpli azil pandan l anndan, ok? Li gentan fè biometric. Èske kounye a, yo voye yon notis pou li pou l al parèt devan jij lan, e notis lan, l ap rive nan 1 an. Èske li dwe revoye yon lòt kopi azil ankò? Ok, so ki vle di ke gen anpil moun, lè ke yo vini isi, yo kapab make sure ke yo ranpli azil la. Gen de moun, se ke dosye yo poko te nan imigrasyon, so yo pa t gen chwa, yo ranpli azil la avèk USCIS. E gen anpil majorite de moun, moun yo k ap ede yo an pwodyab ki pa konnen, menm lè yo gon dosye nan tribinal, yo voye azil lan bay USCIS. So, akoz ke yo voye l bay USCIS, tribinal lan pa genyen ni. E non, USCIS pa pral voye dosye a bay tribinal lan. Se ou menm ki oblije voye dosye a bay tribinal lan. So, si ke, wi, m konnen ke ou fè biometric ou deja, wi ke USCIS genyen ni, but USCIS pa genyen jurisdiction. USCIS se pa yo menm ki gen pouvwa sou aplikasyon an. So, it's okay ke ou chanje, ou pran kopi azil lan, ke ou voye l bay tribinal. E mwen kapab di w tou, si ke se pa t yon avoka ki te ranpli azil sa pou ou menm, ou gen dwa bezwen make sure ke ou mete nou sou dosye an, paske nou kapab fè amandman pou nou revize sa k te ladan ni, ou kapab ajoute, dekwa lè w parèt li devan jij lan, paske se sa jij lan pral konsidere. Alò, fò nou pa fè ba tèt nou manti tou, menm lè se USCIS ki gen dosye a, tribinal la ka mande USCIS pou voye kopi tout dosye yo ba yo menm, pou yo gade, pou yo itilize kont ou menm. So, ou pa pral di yon pawòl nan sa w te bay nan USCIS la, yon lòt pawòl avèk tribinal la, men ou bezwen make sure ke tribinal la gen yon pwòp azil li. Si se pa sa, lè w rive jij lan pral di m pa gen azil la. Men si w gen avoka pèp la, dòmi frèt monchè, tèt frèt, m ap take care sa pou ou. Yeah, so pa bliye tou, Lana, lè yo bay li nan US, nan anndan, yo bay li san dokiman. Wi. Kounye a devan jij lan fò yo voye tout dokiman sa yo ale. Nou gen yon lòt felisitasyon ankò, gen yon moun ki voye di nou, li felisite nou pou bon travay n ap fè nan kominote an. Men li mande poukisa ke yo pran tout tan sa avan ke yo voye, ke yo di yo ke yo resevwa ka azil yo. Men m gen enpresyon se lè nou voye l dirèkteman nan bay USCIS. Yes, eksplike moun yo poukisa k fè yo pa genyen repons vit konsa. Wi, ok. So, si w voye ka a bay USCIS, USCIS si tèlman plen anba ka, ebyen, so, yo te pran anpil tan. Nou wè kounye a la, ou gen dwa pran menm 2 mwa avan ke w jwenn yon resi ki montre ke yo resevwa li. But, men sa ki sipoze fè kè w an pè, se ke nòmalman lè w ap voye aplikasyon azil ou, ou sipoze voye li avè yon tracking number. Nou menm tout aplikasyon nou yo toujou ale priyorite, so nou gen yon tracking pou li menm. So ou menm ou ka tcheke l. Ositou, nou toujou renmen mete yon notifikasyon lè USCIS resevwa li, yo ka voye yon text message ba kliyan yo tou. Sa se yon bon ide ke li ye. Men, li nòmal ke li gen dwa gen mwa osi ke ou pa tande anyen de imigrasyon. Sa ki bèl la, depi w konnen ke li te deja delivre, nouvo lwa ki gen an, se ke si genyen 30 jou ki pase, imigrasyon pa retounen dosye a pou ou menm, ebyen, imigrasyon oblije asepte dosye a jan li ye a. Menm si dosye a pa t byen ranpli, li oblije asepte ni. Alò, li menm si l bezwen plis dokimantasyon, se mande l a mande ou. Paske nòmalman, sa k te konn genyen, se ke imigrasyon konn pran 2, 3 mwa. Ou pa tande yo ditou, epi sou twazyèm mwa ou gade ou wè yo revoye tout dosye a bak ba ou menm. Lè konsa ou gentan pèdi 3 mwa, li pa fè sans. Men, si ke ou te gentan voye ni, apre 30 jou, ou konnen ke yo resevwa l, 30 jou pase, yo pa voye l tounen bak ba ou, yo oblije voye yon resi pou ou. But nòmalman, kounye a la, m wè l pran apeprè petèt 4 a 6 semèn pou w kapab jwenn ni. But ou pa bezwen pè, w ap kapab jwenn ni. Now, si ke ou ranpli li avèk tribinal lan, tribinal lan pa voye resi. Anpil nan kliyan yo toujou ap di sa, avoka ou di m ou file li, men m pa janm jwenn resi. Tribinal la pa voye resi pou ou menm. E si ke ou pa gen yon dat pou al nan tribinal, ou gen dwa pa jwenn pou al fè anprent. So, sa kapab fè li rann li pli difisil pou ou menm. Men, si ou gen yon avoka ou ki sou dosye ou, nou kapab toujou montre w kote ke yo asepte dosye a. E nou kapab wè, lè nou voye yon azil bay tribinal lan, menm jou an oubyen an demen, yo asepte li, sa rann li pli vit ke posib pou ou menm. So, nou deja, li deja 4 è, nou p ap rete ankò, ou menm ki t ap tande nou, nou kontan pou nou kapab gen ou avèk nou. Si ke ou menm, ou genyen yon kesyon imigrasyon, ou ta renmen nou gade ka a pou ou menm, ou strese, ou pa konnen sa pou fè avèk ka imigrasyon, pa tande konsèy lòt moun, vin jwenn ansanm avèk nou pou nou kapab ede w ansanm avèk ka ou. Nou genyen plizyè avoka ki ansanm avèk nou. Nou genyen avoka Eddy Laguerre. Fò m gwo kout chapo pou avoka Eddy Laguerre. M kapab di w, mesye dam yo renmen avoka Laguerre anpil. E menm kliyan yo konn gen kliyan ki rele ki di, sa ve avoka pèp la m bezwen pale. Si se pa Lana, m p ap pale. Monchè, lè yo kòmanse pale avoka Laguerre, bon, gen lè yo renmen, alò m pa di yo renmen plis pase m. Kliyan m yo, kliyan m yo p ap lage m. Paske yo gen yon lanmou pou mwen, depi yo renmen mwen, yo renmen mwen. Men, yo pa gen konplent, m pa gen konplent. Avoka Eddy ap vale teren wi la. Wi, li renmen, non se sa. Non, avoka la, Avoka lagè bon. Se bon bagay. Se sa fè se bon bagay ke nou asosye avè l. So, mèsi anpil, avoka lagè. E kliyan nou yo renmen anpil. So, si w rele ofis lan, yo di w ke yo ap mete yon konsiltasyon avèk avoka lagè, se menm nou menm nan. So, pa gen okenn dosye ki soti san ke avoka pèp la pa revize l, voye l ale, ou nan bon men. E osi tou nou gen avoka Cassandre, gwo kout chapo pou avoka Cassandre. Nan semèn yo k ap vini an, w ap wè avoka Cassandre, nou ap travay ansanm pou nou kapab ede pèp la. E Cassandre si tèlman gen anpil eksperyans ansanm avèk imigran yo nan Miami, avèk Catholic Charities. Nou konnen gen anpil imigran lè yo ale nan katolik, yo di, m pral nan Katolik Charite. Cassandre, most likely ou gen dwa konn wè Cassandre. Ebyen, nou ap travay ansanm pou nou kapab ede zanmi nou yo. Nou osi genyen tou avoka Betty. Alright, avoka Betty, li ede nou ansanm avèk ka aksidan yo. So, gen anpil nan moun, gen de lè y ap rele yo di, m bezwen pale avèk avoka Betty. Sitou avoka Betty gon bon ti kreyòl. Aksan kreyòl avoka Betty se bon bagay li ye. Bon, nou pa bezwen pè, l ap lage kreyòl la sou ou menm. So, nou tout, li bèl ke ou genyen yon staff ki avoka ayisyen, ki ap goumen, ki ap defann dwa ayisyen. Se bon bagay. Yeah, se bon bagay ke li ye, so nou kontan. E osi tou, avan w bat Jola, nou gon lòt avoka ki pral vini. Avoka Jean Charles! Avoka Ketia Jean Charles! Ti chen anraje pèp la. Yeah, so, ou konnen, se pou sa ke nou la, nou ankouraje jèn yo pou yo kapab fè bon travay, paske lè ke se yonn nan nou menm ki ap monte, se yonn nan nou menm ki nan pozisyon, nou kapab ede pèp nou an. Paske Ameriken pa konn doulè on Ayisyen vrèman, ok? Aprann tande doulè Ayisyen avè viv doulè Ayisyen pa menm. Se sa fè ke gen de lè, lè w wè ke mwen anraje sou ka kliyan mwen yo, lè w wè ke mwen oblije ap tire kòd avèk on jij, se pa pou 100 rezon, se pa pou 100 rezon. Se paske m konnen doulè pèp ayisyen an. So, nou kontan pou nou kapab la. Mèsi anpil, mèsi tout zanmi nou yo. Pase yon bon moman e nou kontan pou nou wè Madam Rolande, paralegal pèp la, menm lè ke nou pa tande li, nou di Rolande mèsi anpil. Rolande fè anpil, anpil travay nan kabinè avoka pèp la e m konnen gen anpil nan nou menm li travay avè li, li pase men nan tèt nou, li voye azil nou ale, kè nou kontan anpil. So, mèsi, mèsi, pa bliye sipòte li. Si ke ou gen yon fanmi ou ki bezwen èd, wa tcheke Precious Hands, se òganizasyon li, dekwa pou li kapab pran swen. Jan w wè m ap pran swen azil lan pou ou menm, l ap pran swen manmi ak papi pou ou menm, e ou menm ou kapab degaje w fè sa w gen pou fè. E si gen moun tou nan kominote an ki se CNA oubyen ki se LPN, kounye a n ap anboche, si w bezwen travay, ou ka toujou rele nou nan 770 737 85 69, ok? Ok, ou wè bon bagay, ou menm k ap chache travay, rele, rele Roland pou travay lan, so li kapab ede w. Wè, men moun yo kòmanse kontan. So, Roland pral ban nou travay, enflasyon yo, gaz chè, manje chè, kay chè, tout bagay chè, ou bezwen travay, tcheke ansanm avèk Roland. Mèsi anpil, rele nou nan ofis nou 770 302 14 85. Bon weekend, pinga n al goumen, pinga nou al kondwi. Pinga nou bwè epi nou kondwi. Si nou bwè, rele yon taksi. Ok? Pinga nou al text and drive and chonje pran swen tèt nou. Renmen youn lòt. Yes. Lonje lamen bay youn lòt. Chache konnen sou Ok? Ok, ok. Hug, hug for you guys. Bye.